Salut tout moun, kòman nou ye mes amours, nou anfòm? M espere nou tout anfòm, bò kote pam, avèk Jezi, mwen anfòm. Jodi an, mwen vin avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Videyo jodi an, m ap montre w yon lòt fason ou ka fè mayi nan kwizin ou. San se pa bouyi ou bouyi l, ou manje l konsa. Yon lòt fason ou kapab fè l, k ap ede w, k ap ede mari w. Resèt sa wè m ap bay la la, se yon resèt ki vrèman bon pou fè l pou mari w, pou mennaj ou, w ap jwenn anpil garanti ladan l. M pa bezwen di plis de sa, depi m di nou li bon pou mesye yo, nou kapab eseye l pou nou wè. Se pa bagay ki pral tiye nou, ki pral bagay, se bagay natirèl yo ye, ki vrèman bon, k ap ede nou jwenn anpil benefis ladan l. Pou nou fè resèt nou an, nou genyen mayi ki deja kale, se nou menm ki kale l, wetire pay la ladan l. Nou gen yon grenn fig mi, nou gen kanèl an bwa, nou gen anetwalen, nou gen poud kanèl, nou genyen esans noyo, nou gen miskad, epi nou genyen lèt nan galon. Epi se avèk lèt nan galon an mwen pral bouyi mayi m nan. Jis avan nou kontinye pi lwen nan videyo a, n ap di mèsi ak tout moun ki toujou pase sipòte nou lè nou lage yon ti videyo k pase gade l ki ban nou love la, e ki ban nou yon minit, 2 minit, yon minit sa w te ka jwenn yon lòt bagay ou fè avè l, men si w chwazi pase sipòte nou, nou p ap rive pi lwen san nou pa remèsye w pou sa, paske yon minit, 2 minit ou enpòtan pou ou, ou te ka fè yon lòt bagay avè l. Men mèsi pou sipò sa. E si w gen chanèl tou, mwen menm m ap toujou pase sipòte w lè w lage yon videyo, pou m toujou pase ba w love la. Ok, e n ap di mèsi ansanm avèk tout team Konbit yo ki toujou sipòte nou lè nou lage yon videyo. Se yon bèl fanmi, yon bèl fanmi tout moun ta dwe antre ladan l, ke ou p ap janm regrèt yon jou. Si w poko fè pati team sa, jis ekri m nan yon kòmantè. Epi n ap fè w fè pati team nan avèk anpil respè, prensip tou. Ebyen, kounye a, nou fin degrennen mayi a nèt, retire tout grenn yo. Epi, nou pral mete lèt nou te montre nou an, lèt nan galon an, nou mete l. Epi, nou pral mete l bouyi. Nou lave kanèl nou, anetwalen nou, nou mete yo bouyi ansanm avèk mayi an. Epi, gade videyo a jiska lafen pou kapab wè kòman tout bagay pwale. Se trè enpòtan. Lè w gade videyo a, ou pran san w pou gade l, pou w tande sa k ap di nan videyo a. Lè konsa, lè w fè yon kòmantè, ou p ap fè yon kòmantè òdisijè. Ou p ap fè yon kòmantè jès ou fè yon kòmantè. W ap fè yon kòmantè selon sa moun nan fè a. Mwen espere n ap konprann e n ap pran san nou pou nou gade l tou. Mayi mwen fin bouyi pandan 5 minit, li fin bouyi epi apre sa mwen kite l pou l fè yon ti frèt, mwen pa t vle al blende l konsa. Mwen kite l fè yon ti frèt, mwen retire kanèl yo, mwen te mete bouyi ladan l nan. Kounye a la, mwen pral blende l. Mwen pran blendè mwen, epi mwen vide li ladan l pou mwen kapab blende l. Men pa bliye m te montre nou yon fig. M pa t met fig la bouyi avè l. Fig la pa t bouyi avè l. Fig la se blende mwen pral blende l ansanm avèk tout mayi an. Ou menm tou, si w vle fè l, si w pa gen mayi vèt, ou ka achte mayi ki nan mamit yo. Men mwen menm, mwen pa renmen tèlman bagay, tèlman renmen bagay ki konsève pou yon pakèt tan. Sèl si m pa ta jwenn lòt bagay ki òganik, mwen itilize yo. Mwen pa di yo pa bon non, men mwen menm mwen pa fin tèlman apresye yo. Ok, ou menm si w ap fè l, ou ka itilize mayi ki nan mamit yo. Men sa, sa k natirèl la, li vrèman bon. Anpil, anpil. E kounye a, nou rache fig nou met ladan l. Kounye a nou pral blende l. Ok. Ya, li fin blende la. Nou wè kòman l fin blende? Enben, lè l fin blende konsa, m pa pral mete l avèk tout pay la konsa. Paske si w bwè l konsa, l p ap bon. Li gen twòp pay ladan l. Pay yo ap enpeche l desann byen. Kounye a, mwen itilize yon paswa epi pou mwen pase l. nan paswa pou mwen retire tout gwo ma yo. Epi, apre sa nou pral wè tout bagay. Lè m fin pase l nan paswa a, mwen pral mete l sou dife. Lè m fin mete l sou dife, n ap wè kòman rès bagay la fini. Ok, nou rete swiv pou nou wè tout rès videyo an. Sèv nan mitan peyi yon ti bout non Église des Dieux Indépendants de la Nouvelle Alliance ki eli nan Tabar 52 Pitit Réveil Lumineux dirijé pa pastè Célestin Williamson, téléfòn 509 307 5232. Ya, kounye a li t ap fè yon ti bouyi, epi mwen etenn fou an. Wè, mwen etenn fou an, epi apre sa, mwen pral mete esans ladan l. Mwen mete lèt kanasyon mwen te montre nou an. Mwen mete lèt kanasyon an, epi apre sa, m pral fè yon ti vire l pou l kapab bon. Epi, bwason an tou bon tou, wi. Li bon, li ka bwè kounye a. Men ou menm, si w ap fè l, ou ka bwè l cho, ou ka bwè l frèt. Men lesansyèl, bwè l frèt, bwè l a glas. Paske lè w bwè l a glas la, li vin gon lòt gou, tèlman bon. Waw! E ou ka mete l nan frijidè tou, mete l nan frijidè. Bon, si w kite bagay sa fè 2 jou nan frijidè a, lè w ap bwè l, w ap santi se yon lòt bagay w ap bwè, w ap santi ou nan yon lòt mond. Tèlman l gou, mwen menm k ap di nou sa, m toujou fè l, lè m fè l, m fè l an kantite ki vrèman bon. Sa se rezilta final la. Mwen espere nou enjoy ti videyo a. Mwen espere nou rive jiska lafen an tou. Mèsi a tout moun ki rive la nan 8 minit 11 segond lan. M kwè se la nou mete fen avèk videyo a. Pa bliye, kite yon kòmantè pou nou. Ban nou yon like, ke ou p ap regrèt. Chanèl sa w ap jwenn bèl resèt, bèl nouvo resèt pou chanje kwizin lakay ou. Ok? Mèsi. A la pwochèn. Se t on plèzi pou m pataje resèt kwizin mwen yo avèk nou.